Jojo Harmony Cuisine. E jodi an, sa ke m pote pou nou jodi an, se yon ti marinad, yon ti marinad ayisyen ke nou pral fè pou ou avèk aransò. Ok, sa ke nou wè la, nou gen aransò nou, nou ap bezwen yon ti piman pike, nou ap bezwen yon ti zonyon isi. E sa se pèsi nou ke nou deja lave e avèk yon ti ten. E mwen gen yon ti po avèk yon ti lay la, sa optional. E mwen gen yon ti grenn magi ke mwen pral itilize. E nou bezwen main engredyan ki se farin nan. E nou bezwen sèl, dlo avèk baking soda, which is ledven an ke nou pral itilize. E jodi an, m konnen anpil moun yo blende ni, men nou menm nou pral pile ni. Paske lè l pile la, mwen pi enjoy li. Mwen pi enjoy li lè ke mwen pile la, ok? So, m pral mete sa ansanm. Mwen ti pilon an. M pral mete piman. Alò, mwen renmen lè ti marinad lan pike an. So, nou pral mete sa yo ansanm. E mwen jis gen yon ti, ou menm ki deja gen epis, ou ka mete epis. Ou ka mele avèk yon ti epis. Men mwen menm chwazi fè li avèk sa, ok? So, mwen pral pile sa. Alright, mwen pral pile l byen fen. E pi, ok, pou nou ka mete ansanm, pou nou ka fè melanj lan, pou nou kapab, ok? Ok, vwala. Mwen fin pile epis lan, nou kapab wè kòman li pran bon ti travay. So, sa m ap fè, m ap jis mele li nan dlo an. E mwen te tou mete aransò a ladan li. Mwen tou pile l avèk aransò a. E mwen mete aransò a, e mwen mete magi a. So, sa m fè, mwen tou ajoute li la. Ok. So, kounye a lè m fin ajoute li nan sa, mwen tou mikse nan dlo an. So, sa ke m pral ajoute ladan li, li difisil. Kenbe kamera avèk yon men. M pral ajoute yon ti sèl ladan li. Alò, m te mete yon ti sèl ladan li pou ke l te kapab yon ti jan byen pile. So, m pa mete anpil, paske ou konnen aransò a gen sèl. So, m pa mete anpil aransò, anpil sèl. Epi kounye a sa m pral mete, m pral mete ti bikabonat lan. M pa mete anpil. Ok. Li pa vle tonbe. Ok, so, m mete that much. M mete that much ladan li. M mete l, mix li. Ta bagay. So, sa ke m ap pran, m ap pran ti bout zonyon isi an. M ap tou korije ti bout nan dlo an. Ok. M tou korije li. Vwala. Ok, li manke yon ti sèl tou piti. So, nou mete yon ti sèl la, ajoute yon ti sèl ladan li tou piti. Ok. M ajoute yon ti sèl tou piti. Kounye a nou mix tout bagay. Kounye a, vwala, nou pral vide sa nan marinad nou, ok? So, nou pral byen brase li. So, lè nou fini, pou l ka bagay. Pou l ka, so, farin nan ka tout pran, ok? Ok. Nou kapab wè, se sa avèk yon sèl men m ap bat li. So, mwen ap mete kamera la. Epi pou m ka byen bat li. Epi m ap montre nou. Ok, vwala. Nou fin byen brase li. Ok, kounye a nou pral kite l fè yon ti minit chita pou ledven an ka byen antre ladan li. E apre sa pou nou pral fri l, ok? E nou wè jan l gentan parèt byen bèl. Ok, so nou pral kite l fè yon ti chita. Ok, pou l ka byen, pou ledven an ka byen antre ladan li. Epi pou tout bagay yo. So, apre yon minit nou pral fri li pou ou. Ok, vwala, nou gen lwil nou ki cho. So, nou pral mete. Pral mete marinad mwen nan lwil lan. Nou ka mete as much that nou vle. M konnen se yon sèl men m ap fè l. Yon ti jan parèt difisil. E gaye tou. Ok. Sa li menm li byen pike, paske tout moun lakay mwen renmen l pike. Se sa k fè nou te wè m fè, m mete 2, mwen mete 2 piman ladan li pou l kapab byen pike, ok. So n ap mete as much pou l kapab byen fri. Ok. Nou wè jan koulè a kòmanse bèl. Alright. E tou si ou pa manje aransò, ou pa vle mete aransò ladan l, ou pa bezwen mete aransò. Se mwen menm ki renmen l avèk ti aransò an. So mwen mete aransò ladan l. But apre sa ou ka senpleman fè li san aransò an. Ou wè jan li bèl. Ooh, sa e bon bagay Ayiti a wi. Hey, m ap sonje Ayiti, jan m te konn renmen manje ti marinad. Lè m pral lekòl. Fò m gon on dola sere, on 5 goud sere kanmenm pou ke pou m kapab achte, pou m kapab achte ti marinad lan. Marinad pate avèk hot dog. Oh my goodness. Souvan m konn gen ti hot dog Ayiti an wi. M konnen anpil moun pa renmen l, but mwen menm m damou ti hot dog sa li menm. M damou li. E m konn gen zanmi mwen Ketia Gens. Li toujou voye ti hot dog Ayiti an pou mwen. So, yeah. Nou wè jan l bèl timoun, nou wè jan koulè a kòmanse bèl. E tip tip, jwenn bagay sa avèk yon bon ti pikliz, se byen malere. Nou pa nan li nou pa gen pikliz pou nou manje li avè li, but nou pral manje sa avèk yon bon ti taso. Yon bon ti taso, yon ti vyann kabrit. Epi, kraze sa voye monte wi. Alò, mwen renmen lè l crispy well done wi. M konnen gen moun ki pa renmen anyen di. Mwen renmen lè l di. Mwen ti chirèt wi, lè l di. See guys, this is beautiful. This is absolutely beautiful. Okay. Okay. Ok, vwala. E mwen te gen sa nan medium heat pou nou. Ok, mwen te mete li nan medium heat pou ke li pa brile. Ok, vwala. Alò, m pa bezwen fin fri tout rès yo. So, vwala ti marinad nou. Byen bèl, byen gou avèk bon ti aransò ladan li. My God, li cho, di m li cho. Nou andedan, byen bèl. So ankò, mèsi avèk chak moun ki te pran tan yo pou gade ti videyo sa avè nou, pou te fè ti videyo a. Ou menm ki eseye l, fè m konnen kòman l soti pou ou. Paske li vrèman gou, jan ou kapab wè l, li vrèman bèl, vrèman crispy. So, e konsa nou pral manje li. E mèsi anpil. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, nou envite w silvouplè, silvouplè, pa kite ti videyo sa san ke ou pa abòne avè li. subscribe, pataje li pou ke yon lòt moun kapab view ti videyo sa. Mèsi anpil, mwen renmen nou. À la prochaine.